lemond, legliz pa gen taks. Tout sa ki vini nan yon pousantaj, li gen taks. Pa bliye tou, Labib di, tout sa yon moun bay a men goch, men dwat pa bezwen konnen l. Poutan, lè m bay ladim, non m ekri sou do anvlòp la. Sa se premye rezon. Non m ekri sou do anvlòp la. Sa vle di, moun ki pral kontwole kòb la, li gentan konn konbyen m bay. Ki pa ta sipoze, paske la a, e kòmsi m pa t bay anyen, paske sa m bay avèk men goch la, anvlòp sa m te depoze avèk men goch la, men on lòt men dwat ki pral pran l, ki pral konte l, ki gentan wè pastè Makès te bay tan. E anpil fwa, yo konn menm pran anvlòp la dim sa a, oubyen dim ke w bay la, yo mansyone l nan yon kaye, pa ane, yo konn bay moun yo yon papye pou yo fil taks, sa vle di pou yo claim menm kòb sa yo te bay nan dim nan. Wi, menm lè premye rezon an, moun nan pa dwe konnen l. Dezyèm rezon ki pral genyen, ou pa ka fòse m bay ladim. Ladim, 1, li pa t lajan. Paske, lòske moun yo te konn pale de ladim, a vle di avan m li tèks biblik yo avè w, m ap eksplike w de tèm ke m vle w konprann. Dim nan, li pa t lajan. E sa k fè m pral li de tèks avè w ki pral montre w, dim se te premis, se te fwi tè a. Se te sa ke w te travay, premye sa ke tè a te ofri w. Oubyen sa ke si m te gen yon bèt, sa ke bèt lan te ofri m. Sa vle di m travay nan jaden m, si jaden an pwodui ble, ebyen premis ble a, m pote l ale kòm ladim. So, pou sela, pèsòn pa ka di m foure dim nan yon anvlòp, dim pa t konn rantre nan anvlòp. Sa se dezyèm rezon. Twazyèm rezon, dim pa t konn bay chak semèn, chak fwa sèvis reyini. Dim nan te konn bay chak fwa mwen genyen oubyen chak fwa jaden m pouse. Pa egzanp, si m di ke m te gen yon bèf, bèf la fè pitit, premye pitit lan m ba li kòm dim. M vin gen yon kabrit, kabrit la fè pitit, m bay premye pitit kabrit la kòm dim. M vin gen jaden m, jaden an pouse, li fè, li pouse ble, m bay sa kòm dim. Men l pa t oblije chak semèn, chak fwa m vin legliz, m te pote yon dim vini. Katriyèmman, pa gen pèsòn ki ka respekte ladim sou latè. Poukisa? Paske dim pa vle di sèlman sa w antre nan chèk travay. Dim vle di se tout sa k rantre nan men w. Se ki vle di, si tout fwa machin mwen ta gen pàn gaz, m ta gen yon moun ki fè m kado 20 dola pou m met gaz, avan menm ke m al fè 20 dola gaz la, m ta dwe retire 10 pousan an ladan l nan menm 20 dola gaz la. E menm lè m ta grangou, on moun ta fè m kado 10 dola, l ta di, monchè, rive achte on pla manje. Avan menm m al achte pla manje a, fò m ta retire 10 pousan nan 10 dola yo ban mwen an, paske Labib, ladim nan, li di tout sa, tout revni, tout sa k rantre. Rezon ki fè yon pastè oubyen yon lidè nan yon legliz pa oblije fòse m peye dim, se ke nan Ansyen Testaman an, se pa dim nan sèlman k ekri. Gen plizyè lòt bagay ki ekri, pouki se dim nan sèlman yo pran? Pa egzanp, m ka di tou, nan Ansyen Testaman, genyen le saba. Sa vle di, si yon pastè ta pran dim, fò l ta pran saba a tou. Pouki li pase men l, li pran dim nan, li pa pran saba a? Sepandan, tout ekri nan Ansyen Testaman an. Ansyen Testaman an, selon Moyiz, li te ban m dwa m ka marye plizyè fwa. Sa vle di, m ka marye avèk yon fi, si m twouve ke fi a pa nan gou m, m ka ekri yon lèt, m voye l bay paran l, epi mwen menm m pran yon lòt moun m marye. Sa se te Ansyen Testaman an. Pouki yo pa pran sa a tou? Pouki se dim nan sèlman yo pran an? Poukisa tou, Ansyen Testaman anseye m ke Salomon te gen 1000 konkibin? Sa vle di Salomon te gen plis ke 1000 madanm, 1000 fanm. Pouki kounye a m pa ka fè l? Sa vle di, ki vin pèmèt genyen sa k rele dispansasyon. Pale, m ap pran ti tan pou m esplike w tèm dispansasyon an e pou m vin esplike w pèsonn pa ka fòse m peye dim, ni pèsonn tou pa ka di m si m pa peye dim mwen peche. Sa vle di, ou wè m ap pran yon seri de rale avè w pou m esplike w pouki moun pa ka fòse m peye dim. M ap kontribye, paske kontribisyon li nòmal, Labib di, moun pa rantre nan tanp Bondye avèk men vid, men pa pou ladim. Ladim se pousantaj. Dieu di, Donnez à César ce qui est à César, et donnez à Dieu ce qui est à Dieu. Sa vle di, m panse ke taks rezève a César, men ofrand rezève a legliz. Se sa k fè, w ap wè, yo kenbe Malachi tankou yon kòl ki nan kou yo, lè yo di, Malachi chapitre 3 vèsè 10, Apportez à la maison de l'Éternel, apportez à la maison du trésor, dezole, menm lè gen anpil ki di à la maison de l'Éternel, sepandan, lè w li tèks la, li pa di à la maison de l'Éternel, li di à la maison du trésor. So, pou moun k ap viv isi Ozetazini, lòske w file income tax, lè leta voye chèk la ba ou, gade kisa l ekri ladan l. W ap wè li di Treasury. So sa vle di, sa se la maison du trésor, la E li bay de bagay. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes et les offrandes. Sa vle di, gon diferans ant dim e ofrann. Pouki si m al legliz, m bay ladim e fò m bay ofrann ankò? Se menm kòb la. Pa vre? Se menm kòb la ke mwen menm mwen fè a, an pran egzanp, m touche 300 dola nan travay, ou di fò m bay 30 dola dim, e nan menm 300 dola sa a fò m bay ofrann ankò. E lòt bagay ki pral pèmèt, nan leson dominikal fò m bay yon ofrann, fò m bay ladim, e nan grand culte d'adoration fò m bay yon ofrann, nan aswè ankò, nan dimanch swa fò m bay yon lòt ofrann. Sa vle di, 300 dola tou prèske fini nan legliz sèlman. Se yon mechanste. Fò aprann moun nan tou a viv avèk fanmi l avèk 300 dola. E nou pral rantre, èske pastè de nos jours gen dwa pou yo resevwa dim selon Neyemi? Neyemi, m gen Bib nan men m la a. Selon Néhémie chapitre 10, le verset 37. Neyemi pral di n konsa, D'apporter aux sacrificateurs dans les chambres de la maison de notre Dieu les prémices de notre pâte et nos offrandes, des fruits de tous les arbres, du moût et de l'huile, et de livrer la dîme de notre sol aux Lévites qui doivent la prendre eux-mêmes dans toutes les villes situées sur les terres que nous cultivons. Sa vle di, pastè pa gen dwa pou vin mande m ladim. Poukisa? Paske Neyemi fè m konprann m dwe bay dim nan avèk Levi yo sèlman ki dwe resevwa yo, yo menm menm. Èske m gen Levi toujou? Pastè Makès, qui sont les Lévi? Ki moun moun sa yo ye? Nou konnen les descendants de Lévi, se Levi se te twazyèm pitit Jakòb. Sa vle di, desandan twazyèm pitit Jakòb sa a, ke Dye li menm li te pèmèt a Moyiz chwazi desandan sa a, pou fè dè sèvis kòm dè majistra, kòm dè jij, pou fè sèvis nan tanp lan. E nan Neyemi chapitre 13, se la a, menm tèks sa pral rapòte nan Malachi chapitre 3. Pou sela, yo pran l mal. E si w pran menm Malachi chapit 3 a, ou pran l apati de vèsè premye a, w ap wè sans e siyifikasyon e menm entèpretasyon ke yo bay vèsè 10 la, se pa sa l ye vre. Then, sa vle di m pral rive konprann poukisa pou yon pastè mande m si m pa bay dim nan m pral bay li lopital, poutan dim pa t revyen avèk legliz, dim se te pou pèp. Neyemi fè òdonans avèk le pèp Israël. Menm lè ou pa di m se pou pèp de Dye, men dim revyen avèk pèp, sa vle di dim se te yon taks li te ye. Imajine w, si lè Levi te jwe wòl jij, yo te jwe wòl sakrifikatè, sa vle di depi nou wè jij nou wè gouvèneman. Nou wè otorite. Sa vle di, lè Levi sèlman, se sa Neyemi fè m konprann. Neyemi di m nan chapit 13 la, nan chapit 10 la, vèsè 37 la, li di, Et de livrer la dîme de notre sol aux Lévites qui doivent la prendre eux-mêmes. E li pa sèlman la rete la. Pwoblèm avèk pèsòn ki vle kalonnen m a kout wòch paske m ap ba w yon verite. Mwen se yon pastè, yon pastè responsab, yon pastè titilè de yon asanble. M ta renmen pran ladim menm jan ak tout moun paske dim nan t ap fè m byen tou. E m pa gen yon gran asanble, mwen gen yon jèn asanble. Jèn asanble pa menm ko gen anpil moun ladan paske se yon jèn asanble. M panse ke dim nan t ap fè m byen. Men ou ka wè yon pastè gen yon jèn asanble epi l di w l p ap pran dim, sa vle di m se yon nèg ki pa renmen lajan. Non, m renmen lajan. Men m pa vle fè yon kòb, m pa vle pran yon kòb ki pral kale m pi devan, ni m pa vle pran yon kòb tou ki pral sèvi m yon ke oubyen yon kwòk nan kou m. M ta renmen di m, imajine w menm lè m ta gen 40 manb, Chak manb, pou pi piti, anpil manb isi touche 200, 300 dola pa semèn. Chak manb t ap ban m 30, 40, 50 dola plis ofrann nan ladim. Ey! Nou t ap gen yon asanble ki t ap an mezi pou teke tèt li e pou menm ede pastè a. Men pou sela, m pa aksepte pran l. Li konn rive gen de moman lè pou lokal la peye, mwen m foure men nan pòch mwen. Paske fò m kontribye tou. Paske premye manb, premye fidèl yon legliz genyen se pastè a. Menm lè dèfwa yo fè nou bay, yo menm yo pa bay. Nan Nouvo Testaman, nan 1 Korentyen chap, nan 2 Korentyen chapit 7, li pral bay kisa payen an dwe fè. Nan 2 Korentyen chapit 7 apati de vèsè 6, li pral di, Sachez-le, celui qui sème peu moissonnera peu, celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Car Dieu aime, li pa di car Dieu aime celui qui donne la dîme non, tande m byen wi. Li di, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Woy! Sans contrainte, sans murmure. Sa vle di, bagay w ap vin di m, si m pa respekte òdonans Bondye paske m pa bay ladim, poukisa se sèl Malachi vèsè 10 ou ka ban mwen? M garanti w, pa gen okenn lòt vèsè yo ka ba w ki di m pou m pote ladim. Paske, nan menm Neyemi chapit 13, nan menm Neyemi an, chapit 10 la, m pral antre nan chapit 13 la. Neyemi chapit 10, e m te nan chapit 13. Chapit 13 la, li pral fè m konnen se menm tèks sa a ke yo transpòte nan Malachi a. Tande m byen. Je fis des réprimandes aux magistrats, et je dis pourquoi la maison de Dieu a-t-elle été abandonnée? Et je rassemblai les Lévites et les chantres, et je les remis à leur poste. Alors tout Juda apporta dans les magasins la dîme du blé. Èske l di apporter dans la maison de Dieu? Hello! Èske Néhémi di apporter à l'église la dîme? Apporta, li di, alors tout Israël apporta dans les magasins. Woy! Manman bèf. Èske gon pastè k ap tande m la ki ka di m ki kote li jwenn dim te konn revyen a legliz? Ki bò? Paske dim li egziste avan legliz. Legliz pran nesans le jour de la Pentecôte, lò, lòske Sentespri li desann aprè lanlèvman de Jezi. Sa vle di, dim nan te gentan egziste. Sa vle di, si legliz pran nesans le jour de la Pentecôte, legliz avèk ladim se de bagay ki paralèl, sa vle di pa gen anyen a voir avèk ladim. Èske nou tande m? N ap swiv mwen? Legliz pran nesans dans la chambre haute, le jour de la Pentecôte. So, ladim egziste depi sou Abraram, ki te di, Abraram te fè yon don avèk Mèlchisedèk, ke anpil moun pral pran pou yon tip de Jezi Kris, paske yo pa konn desandans li. Dim te gentan la. E lòske legliz vini, Kris di, Pyè, sur cette pierre, je bâtirai, sa vle di se yon bagay ki pral fèt ki pa t la deja. Pou sela, tout sa k te ekri deja pa ka foure l legliz. Èske nou la avè m? E sa fè Kris di, Voici, je vous donne un nouveau commandement. Paske sa k te la deja pa gen rapò avèk legliz. Di m konbyen moun nan Ansyen Testaman nou te konn wè ki ranpli di Sentespri? Di m konbyen moun nan Ansyen Testaman nou te konn jwenn e Sentespri te tèlman an mouvman ke m te gen aksè pou m te pale avèk Bondye an priyè si se pa kote yon pwofèt pou m ta ale. Sa vle di wè bagay yo chanje. Se sa apot Pòl di nan Ebre chapitre 7 vèsè 12 la, Car le sacerdoce étant changé, nécessairement il y a un changement de loi. Gen moun ki di tou Pastè Makès, men Kris pa t vini pou l aboli non, Kris te vini pou l akonpli. Wi, paske se sa sèlman w li. Men, Pastè Makès ki chita devan w la a, jodi a, m ka pwouve w kote Labib di, wi Kris te aboli. Paske, Kris pa t vini pou l aboli pandan l t ap viv la. Men aprè lanmò l, li di, Tout est accompli. E m pral montre w lòt tèks nan menm Ebre a ki di, Kris te aboli la première chose pou etabli la seconde chose. Ki se, m pral pran l avè w, ki pral pran m nan Ebre chapitre 9, puis le verset, bon, m kwè se Ebre chapitre 10, Ebre chapit 10, kote, kote, kote? Nan Bib la la, Ebre chapit, chapit 10, le verset 9. Men sa l di. Il dit ensuite, Voici je viens pour faire ta volonté. Il a, il abolit ainsi la première chose qui était la loi pour établir la seconde qui se la grâce. So, on moun ki di m Jezi pa t aboli anyen, m ap di w wi, men tèks la di m, Il abolit la première chose pour établir la seconde. Nou pa li. Nou se yon pèp ki kontante avèk yon ti rale. Nan Malachi chapitre 10, nan Malachi chapitre 3, si w li l apati de vèsè premye, w ap wè l di, Voici je viens pour faire ta volonté. J'enverrai mon messager pour préparer le chemin du Seigneur. Sa la, ou wè l ap pale de la préparation de Jean Baptiste. Jan Batis gen pou vini, se yon pwofesi pou prepare chemen Senyè a. Men an menm tan tou, pandan l ap fè mesaj la, li tou fè yon reprimand ke Neyemi te fè. Menm reprimand ke Neyemi te fè a, lòske lè Levi yo dispèse, paske pouvi ke pèp la pa pote ladim, yo dispèse, yo retounen nan travay abityèl yo, yo pa fè travay nan tanp lan ankò, menm sa Neyemi te mande a, se menm bagay la Malachi mande tou, li pa diferan. Li di, Poukisa Levi yo, yo pa fè travay la? Anpil moun vin di, bon, menm yo menm ankò, yo di, paske nou pa jwenn manje pou n manje. So, si yo pa jwenn manje pou yo manje, yo oblije al travay. Ou konprann sa m vle di w? E si yo oblije al travay, sèke travay Bondye a, li menm, li pa fèt. E si travay Bondye a pa fèt, ki sa k vin pase? Malachi vin fè yon òdonans, se menm bagay la ke Neyemi te fè a, se menm bagay la tou ke Malachi fè. Nan Malachi chapitre 3, m pral ba w menm òdonans lan. E pa li m te li nan Neyemi? Malachi chapitre 3, nou prale. M ap pran l depi avan vèsè 10. Oke? Ban m pran l nan vèsè 7. Nou vle m pran l avan? M ka pran l avan. Ban m pran l nan vèsè 5. Je m'approcherai de vous pour le jugement, et je me hâterai de témoigner contre les enchanteurs et les adultères, contre ceux qui jurent faussement, contre ceux qui retiennent le salaire du mercenaire, qui oppriment la veuve et l'orphelin, qui font tort à l'étranger et ne me craignent pas, dit l'Éternel des armées. Car je suis l'Éternel, je ne change pas. Et vous, enfants de Jacob, vous n'avez pas été consumés. Depuis le temps de vos pères, vous vous êtes écartés de mes ordonnances. Tande byen, kretyen, lè sa Ayisyen pa t menm ko la. Mwen menm se Ayisyen m ye, m pa t menm ko la, m pa t menm ko Ayisyen. Vous ne les avez point observées. Revenez à moi, et je reviendrai à vous, dit l'Éternel des armées. Et vous dites, en quoi devons-nous revenir? Un homme trompe-t-il Dieu? Car vous me trompez et vous dites, en quoi t'avons-nous trompé? Dans les dîmes et les offrandes. Se vèsè sa yo ban mwen an. Sa vèsè sa gen pou l wè avè m? Se Ebre m ye? Ebre m ye? M se desandan Jakòb m ye? Ou pa wè kiyès yo chwazi pou resevwa ladim? Lè Levi, ki se desandan twazyèm fis de Jakòb. M ap kontinye li. Li di, Vous êtes frappés par la maladie, par la malédiction, et vous me trompez, la nation tout entière. Apportez à la maison du trésor, tande byen wi, à la maison du trésor, toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Ey! M pa konnen mwen menm. Avèk anvlòp nou bay la, si pastè achte nouriti mete lakay la avè l, I don't know. Men, m pa gon kote tou non nan labib ki di m hey, dim nan se te nan yon anvlòp li te konn ye.